Pèmèt ke timoun yo, yo aprann nan yon anviwònman ki agreyab. E n ap pwofite okazyon pou nou kapab remèsye Premye Minis Garry Conille avèk manm kabinè ministeryèl li yo, avèk manm kabinè yo, espesyalman direktè kolektivite teritoryal la, e n ap remèsye tou direktè de kabinè ministè enteryè, mesye Mondestin, ki te travay akonpanye nou pou pèmèt ke nou te rive jwenn ban sa yo, pou pèmèt ke nou distribiye yo pou timoun yo kapab aprann mye. E m panse ke n ap tou remèsye Premye Minis lan, paske nan kad dyalòg kominotè ke li lanse nan komin Kenskòf, li fè nou plizyè pwomès. E youn nan pwomès yo se ke lise nasyonal Kenskòf la, paske meri a fin bay yon tèren, li pral konstwi l pou pèmèt ke Kenskòf genyen yon etablisman skolè ki diy de non komin. E nou kwè li enpòtan pou nou anonse sa maten an, pou pèmèt ke nou konnen ke meri a l ap travay pou pèmèt ke nou jwenn yon espas ki adekwa pou nou kapab aprann le pain de l'instruction. E nou genyen tou lekòl nasyonal de Fermat la, n ap gen pou nou kapab distribiye ban tou, paske timoun yo y ap aprann nan yon sitiyasyon vrèman difisil. E yo pa genyen mobilye skolè, yo pa genyen materyèl skolè. E se sa k fè maten an, nan lo de materyèl e mobilye skolè n ap bay, nou rezève yon kantite de ban pou lekòl nasyonal de Fermat. E m panse ke lòt lekòl ki nan tout 5 seksyon kominal yo, trè pwochènman, nou pral gen pou nou kapab jwenn ban. E se sa k fè m ap mande tout moun ki gon lekòl nan seksyon kominal yo, n ap wè avèk kazèk yo, paske se alèd de kazèk yo nou pral fè transpò yo pou pèmèt ke nou jwenn ban, pou pèmèt ke nou mete nan lekòl yo pou timoun yo kapab aprann. M panse ke maten an nou trè kontan pou pèmèt ke nou remèt ban sa yo, e nou swete tout timoun yo tou ki pral aprann pou nou kapab aprann pou pèmèt ke nou kapab sèvi peyi a demen si Dye vle. Mèsi bokou. Nou pral kòmanse pase nan distribisyon an nan yon ti moman konsa. Maten an, konbyen ban nou te resevwa e konbyen lekòl k ap resevwa ban maten an? Bon, nòmalman, anviwon nou te resevwa 200 ban, e se yon premyè kagezon. E nou kwè semèn ki pral vini, nou pral resevwa rès ban yo pou pèmèt ke nou kontinye fè distribisyon yo. E aktyèlman maten an, nou gen anviwon 8 lekòl ke nou pral distribiye ban maten an. Donk, èske tout reprezantan lekòl sa yo prezan la a maten an pou resevwa ban sa yo? Wi, tout reprezantan lekòl yo la. Nou genyen lekòl Etwal Briyant, nou genyen reprezantan enstitisyon miks ki la, nou genyen kowòdonatè rezo EFACAP nan komin nan, e nou genyen lekòl de fòmasyon klasik ki nan Panyòl, nou genyen lekòl afè nèg konbit ki nan Timoso, nou genyen leklas. Qui est le maire principal, ki depi dè mwa ki te lanse inisyativ sa a, ki te nan tout radyo ap pale avèk responsab yo, patikilyèman DG FME a, pou nou te ka jwenn ban sa yo. Nou panse ke se avèk yon santiman de kontantman e de jwa ke nou resevwa ban sa yo maten an. Pou lise a, nou jwenn 100 ban. Nou panse se yon gwo pa nan konstriksyon ke n ap fè pou nou bay timoun yo pen de ledikasyon. Donk nou wè maten an, majistra pale de travay lise a ki ta sipoze rekòmanse tout sa, e èske 100 ban sa nou resevwa a ap sifi pou lise a? Kite m di w ke lise a, aktyèlman la maten an, nou apeprè 570 aprenan. 100 ban la ensifizan, se yon pa kanmenm ke li ye, nou di mèsi, men nou panse ke li ap ensifizan, se pou sa ke n ap mande atravè laprès, radyo Tele Ginen, pou nou te ka jwenn plis ke sa, paske pou nou fè timoun yo chita konvenableman, n ap bezwen plis ke sa. Donk, kòm edikasyon nasyonal prevwa l, lise Kenskòf, kòman l fonksyone menm? Tout di nou fon ti pale de sa. Bon, kite m di w ke lise nasyonal de Kenskòf, li kreye an 2017, li gen 7 an de fonksyònman. Lise a li loje nan yon espas prive. Se te pou ansyen direktè a, Laguerre Glamenton, ke mwen vle salye memwa l. Se yon potorik gason ki te bay tout li menm Kenskòf, sa l te genyen, savwa l, e kapasite l, mwayen l. Malerezman ki devanse nou. Se nan espas sa ke nou ye. Kite m di w ke lise a li pa genyen yon espas pwòp. Se pou sa ke n ap pwofite de vwa laprès pou nou mande gouvènman pou li tande vwa nou, pou konstriksyon lise a lanse. E m panse ke dènyèman, nou te wè avèk doktè Garry Conille, premye minis la. Li te di nou ke sou pe, konstriksyon lise a pral kòmanse. Se pi gwo atant ke nou gen, nou ap tann, ke nou genyen pou lise a konstwi. Donk, jodi a, ou gen yon mesaj alega de ministè edikasyon nasyonal, gouvènman an e meri a ki òganize gwo maraton sa pou remèt ban avèk plizyè lekòl? Wi, dabò, avan mesaj la, nou vle dabò remèsye, felisite anouvo gouvènman an, felisite meri a, espesyalman majistra Jean Massillon. Mesaj la li senp, an nou pote kole pou nou bay yon edikasyon de kalite, de kalite. Nou asire nou ke lòske edikasyon an li de kalite, timoun yo ap jwenn fèy denstriksyon an ki byen, byen fèt. E n ap retire zam nan men yo, paske nou gen yon peyi a 80 pousan Pòtoprens ki kontwole pa gang. Nou panse ke edikasyon ka fè yon mirak. E mwen vle ale avèk panse sa de Nelson Mandela ki di ke edikasyon an se pi gwo zam ke nou genyen pou nou chanje lemonn. E si nou vle chanje Ayiti, chanje Kenskòf, nou dwe pase pa ledikasyon. Mèsi, non pa w? Non pa m se Rony Elphilus, direktè AI lise a, Nasyonal de Kenskòf. Dakò, mèsi. Direktè, m panse ke se yon gwo gras Papa Bondye fè nou, piske jouk nou menm tou, lameri de Kenskòf panse avè nou, Leta ayisyen osi panse avè nou, paske nou se youn nan enstitisyon ki pi vilnerab nan komin nan, men konsèy minisipal la tou, li toujou panse avè nou. Donk, konbyen ban ou resevwa maten an? Mwen resevwa 10 ban, men sitiyasyon pa nou, menm lè nou ta gen 50, pwoblèm nou pa t ap ka rezoud, paske se timoun ki pi vilnerab nan komin yo, nou menm nou pwonmennen chèche lakay yo, nou ankadre yo. Men nou jwenn yon konfrè ki ede nou a kèlke chèz kote ke moun konn fè lòt sèvis, yo chita sou yo, yo pa t ka ekri paske yo pa t gen tab. Men nou remèsye Premye Minis Garry Conille, ikonpri tout Leta, paske menm si tout lòt lekòl jwenn 100, nou menm nou jwenn 10, nou satisfè. Paske nou t ap soufri pou sa. Ou gen yon mesaj alega de ministè a avèk tout moun ki te panse a ba nou ban sa yo? Non sèlman ministè la, men lameri de Kenskòf an swa. Mwen menm mwen mande Bondye pou li kapab toujou kontinye mete èy li sou yo, paske travay y ap fè a se yon travay ki trè kolosal pou komin nan, paske se youn nan komin dèfwa bezwen yo anpil. Men nou di ministè de ledikasyon nasyonal tou, anpil mèsi, mèsi paske li panse ak Kenskòf, se yon komin ki toujou dan le bezwen. Mèsi anpil. Mèsi monchè, ke Bondye beni peyi a, ke Bondye beni tout gouvènman an. Mèsi. Ok. Aksyon sa gouvènman an poze jodi a nan kominote a, espesyalman meri de Kenskòf, ki pèmèt ke jounen jodi a, timoun yo, y ap jwenn ban pou yo chita, pou yo mye aprann. Donk, mwen panse aksyon sa a, li antre nan yon demach siyifikativ ki montre ke sousi administrasyon kominal la, espesyalman Massillon Jean, genyen pou edikasyon nan kominote a. Paske, antanke direktè rezo a, lè n ale nan vizit pedagojik, nou remake ke andedan sal de klas yo, pa gen ase de mobilye, sa vle di elèv yo, ekolye yo pa vrèman nan yon anbyans pou yo aprann. Men mentenan, avèk aksyon sa a, mwen panse ke se yon pa vè la reyisit pou pèmèt ke timoun yo, yo chita konfòtableman pou yo aprann. Yon mesaj alega de moun ki te panse a done, a bay komin Kenskòf kantite ban sa e ki ap kontinye, espesyalman ministè edikasyon nasyonal? Bon, mesaj pa m nan, li prale premyèman dwat vè administrasyon kominal la, espesyalman mesye Jean Massillon, le maire principal, ki konprann nesesite pou l envesti nan tèl demach pou pèmèt ke lekòl yo, yo ekipe avèk de mobilye ki se yon eleman fondamantal nan aprantisaj. E dezyèm mesaj mwen genyen pou ministè edikasyon nasyonal, se ke E andedan rezo lekòl yo, fò l panse avèk fòmasyon kontini dè mèt. Paske fò m di w, FACAP la, nan fondasyon ni, nan filozofi ke l te genyen, li te genyen nòmalman pou l akonpanye lansanm dè anseyan e dè zekòl fezan pati di rezo de l'EFACAP de Kenskòf. Sa fè plizyè ane, pa gen fòmasyon ki fèt pou mèt yo. Donk, nan sans sa, m ap mande ministè edikasyon nasyonal pou l ta panse avèk fòmasyon dè mèt pou pèmèt ke pwofesè yo mye ame epi pou yo pataje avèk lèzaprenan sa yo genyen kòm savwa, sa yo genyen kòm konpetans, e pou yo asire tach yo kòmsadwa. Nou, n ap pwofite e itilize Radyo Tele Ginen pou pèmèt ke mesaj sa a li rive nan zòrèy gouvèneman an e n ap ankouraje yo pou yo fè plis toujou pou nou kapab touche plis lekòl nan kominote. Non pa w? Non pa m se André Junior Lérice, direktè de l'EFACAP de Kenskòf e kowòdonatè di rezo. Mèsi. Mèsi. Elèv lise nasyonal de Kenskòf e mwen vle remèsye tou gouvèneman e felisite pou inisyativ sa a. E nou vle remèsye tou nan non lise nasyonal de Kenskòf, meri a ak tout staf li, espesyalman majistra Jean Massillon e ki pèmèt e ke nou repati avèk de materyèl, notamman avèk plizyè lekòl, espesyalman lise a ki konn toujou gen difikilte pou yo, pou elèv yo chita, pou yo aprann byen. Se toujou yon karnaj pou nou, se te toujou yon veritab pwoblèm pou nou aprann byen, sitou avèk anpil elèv ki chita nan sèl ban. Nou panse sa fè nou plezi e n ap remèsye ankò e felisite ankò gouvèneman ki pran inisyativ sa jodi a pou li ba nou sipò li. Mwen, nan ki klas ou ye nan lise a? Mwen an tèminal, S4. Donk, jodi a, ou satisfè e ou gen yon mesaj alega de e lòt lekòl ki pa ko jwenn alega de ministè a tou? Nou vrèman satisfè pou koutmen sa, men nou bezwen anpil sipò ankò, notamman lise a ki poko konstwi, e oprè de gouvèneman. E m panse ke lòt lekòl ki poko jwenn yo, ministè la ap vizite yo paske se sèl enstitisyon, nou ka di lekòl se sèl enstitisyon nou rete nan peyi an ki ka bay yon chanjman, ki ka pote yon chanjman radikal, kote ke se lekòl ki ap fòme de kad de sosyete ki pral chanje demen nou. E m panse ministè an dwe pote sekou l ba yo. Li dwe voye je sou yo pou yo kapab, pou nou kapab gen yon pi bon edikasyon, pou nou kapab aprann pi byen, pou nou ka alèz nan klas yo. E m panse yo p ap regrèt sa paske nou menm n ap travay pou yon lòt demen, pou yon lòt Ayiti. E nan nouvo Ayiti a, nou panse n ap patisipe ladan l antanke jèn e ki pral fini lekòl e ki lekòl toujou ki ap aprann pou yon demen miyò. Non pa w? Non pa m se Neclair Mackenlove. Kounye a m ka pran lòt sit. Filme. Kote fa, kote fa. Kote fa. Mete yo deyò. Dènyèman, mwen bay evèk la. Mwen sou pati nan videyo, ou pa lage kote n ap pale a. Ki lage? E pa entèvyou yo lage? Non, ou lage, ti pati ou lage. Yo pa t ap janm lage tout, non. Ou pa t ap janm lage tout. Youn nan manm vèk yo kanmenm. Nan kòmantè yo? Wi. Yo pase nan televizyon, monchè. Yo pase nan televizyon. Yo pa mete tout sou YouTube paske te gen twòp moun ki te pale. Yo pran tout rès moun yo pase nan televizyon. Ou gen band la? Ou gen? Ou gen? M di w byen. Si w al nan rezime, w ap jwenn li sou televizyon, nan imaj televizyon. Dèyè, m te dèyè. Mwen dèyè deja. Mwen dèyè deja. Retire kò w, Jean-Marc. Sa yo pa ka fè? Sa fè 11. Al konte, al konte pou Timoun degaje nou, degaje nou. Yeah, ok. Yeah, wi. Joe! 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 Mwen met Kenson wi frè. M mete Kenson wi. Nan ban. Hein? Ou pa kisa? M met Kenson nan ban sa yo. M ap retire l. Plas pou yo te. ap di nou mèsi pou bèl efò nou, ke nou jwenn fè opòtinite sa pou nou jwenn ban pou nou chita alèz. Mèsi, mèsi. Nan ki lekòl ou sòti ou menm? Mwen sòti nan lekòl EFACAP ki siyifi École Fondamentale d'Application de Kenscoff. Konbyen ban nou resevwa maten ou pa konnen? 20. Nou resevwa 20 ban. Ok, mèsi anpil. Mèsi. Pou nou l ye! Pou nou l ye, chita! Ann ale, chita, ann ale. Hey, atansyon! Atansyon, atansyon! Atansyon! Ou mèt kite moun sa a la avan w. Men nou ka swiv de preferans pitit gason. Kite moun sa yo depoze deje pou ale avan. Vire l non mèt vire l cheri. Leve l, leve l kounya. Konsa bebe, konsa. Kontwole kamera a mon konpè. Pase konsa ouvri nou.